Lòt jou, mesye, m sou Facebook. Nan pèdi tan sou Facebook, pèdi tan. Nou pa konnen gon machin ki frape m sou Facebook, mesye. Pa gon dan nan djòl m ki rete. Yo, tout sa w ap di a, nèg, genlè se machin papa m nan ki te frape w, nèg. Machin nan transparan menm ki te pase pou sou Facebook la menm. Mesye! Gade misye! Yo, ou poko wè ke nonm nan? Wè telefòn mwen an mesye, mete yon kòd sou li mesye. Chak jou m wè fanm mwen, madanm mwen te, yo, yo, ban m kòd la, yo, ban m kòd la. M di non m p ap ba w li. Ou wè kòd nan yon ti kòd trè fasil wi. Ou wè m sèlman pran telefòn nan epi m tou m krache epi kòd la soti. Se bon kòd mesye. Mesye, ann kite kantik pran priyè mesye. Mesye nou pa konnen lepè ki rele Etienne Moïse la? Wi, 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 wi. Lepè yo sot te, ki sot mouri la. Nan vòlè li mouri. Mesye, nan, si gen 10 bon papa, misye fè pati de 10 bon papa sa yo. Kòman sa? Wi. Ou wè misye, misye leve 7 timoun. San manman mesye, san pwoblèm. Tout timoun yo reyisi, yon sèl ki pa reyisi. Mesye, devine kiyès? M pa wè kiyès. Alò mesye, bay timoun men yon timoun 1 an ap di nou mesye. M pa wè. Nou pa janm wè kiyès ki pa reyisi a? Jovenel monchè. Nan 7 timoun la mesye, Jovenel sèlman ki pa reyisi papa.